Mezanmi moun yo, men Kas, Bondye gade Kasa. Men Kasa ou pap granmoun? Ata pou kalite maladi sa pou soufri mwen w sot soufri la ou rete jenn ti gason toujou? Jenn ti gason, mwen pa menm nan. Non, jenn ti gason, gade pika blo, ajan nan kou. Pou gade ti figi Kasa. Mezanmi kòman nou ye, sa k ap fèt, sa k ap fèt, manman Nini vin wè mwen, m konnen depi lè m te malad la, bon, m pa t fwent li. E jodi a l ka fè deplasman vin wè nou, li salye wi. Avèk popilasyon tou, m kwè. Yon lè n gen pou n wè m tou, yon lè m gen pou m envite nou yon kote pou n vin wè m. Alelouya. Men sa k fè m kontan. Gen vi, gen vi, nou ka wè, gen vi nan Kasa. Sa vle di n ap jwenn Kasawòl jan m te di l la. Jan m te pwomèt la, n ap jwenn Kasawòl sou sèn ankò. Oh bon Kasa poko menm fin bon nou kòmanse ap choute la. Mezanmi Kasa ou fre wi. Fò nou toujou fre sa nou vin bèl. Ay ti gason. Se pa depi lè n jèn li pa rive. Nou pa lòt jan wi. Kounya Kasa èske w ap ka mache san sa? Bon m gon lòt bò anlè a yo di m ka mache avè l paske lè m met sa gen ti jan kenbe anba pla pye a li vin fè kranp lan m pa santi kranp la twòp. Se konnen li koud li koud. Ou ka chita tou. Avèk fè tout sa. Solda. Solda. Mèsi. Aprè sa tout bagay anfòm. Men m wè pye a dezanfle wi. Non, li pa anfle ankò. Tout bagay kounya. E sa m wè, m wè sa yo. Menm doulè a bagay la prèske la. Se sèl kranp la ki ti jan kenbe. Antouka m ap di chak grenn moun ki te pote sipò. Ah wi, yon bèl mèsi. Avè nou yo. Mèsi anpil. Mèsi anpil guys. Mèsi anpil. E nou toujou bezwen sipò wi. Ah nou wi kounya nou pral bezwen sipò. Wi. Gon seri de gwo bout tòtòlèt ki vini nan kote m ye a. M poko janm al dèyè yo non. Nou fèk kare bezwen sipò wi guys.